Bonjou, bonswa tout moun. Bonjou, si w ap gade m maten, bonswa, w ap gade m apremidi, aswè. Byenveni sou chanèl Vava. Mwen se Vava. I am Vava. Wi, li fè cho. M chita nan machin nan. Èske nou renmen ti tèt mwen? M mare ti tèt mwen. Mwen renmen mare tèt mwen anpil. Madanm Afrik lan. M toujou ap mare tèt mwen. M chita nan machin nan. Nou ka panse like m toujou fè videyo nan machin paske klète an m vin m renmen klète an deyò an paske m te konn fè videyo anndan li fè nwa anndan lakay mwen. Pou m bagay li fòk m mete limyè bagay pil pil bagay pou m al fè set up twòp bagay. M just vini nan machin nan m chita m pale avèk nou. So, si nou premye si e premye fwa ou vini sou chanèl lan, premye fwa ou gade videyo sa, make sure ou abone avan ou ale. W ap wè ti bagay ki make subscribe oswa ki make abone an, ou klike ladann epi tou ti bèl ti klòch lan ap parèt, ou klike ladann pou chak lè m poste pou ka konnen. Pou vin gade. Ok? So, m pa vle fè videyo twò long. Se yon ti bagay tou kout, m bezwen pale avèk. Se sa fè m di nou chanèl sa, se pou nou pase ti strès nou ansanm. You know, nou enjoy nou, fè ti pale. You know, yeah. So, m vle pataje avèk nou jodi an, that things guys do, girl, wait, kreyòl. Bagay gason fè ke fi pa renmen. E pa anpil ti bagay, e pa anpil bagay, ok? De ti grenn bagay ki vin nan tèt mwen. Premye bagay, fi pa renmen, e pa fi sèl, I mean, an jeneral, fi pa renmen, ok? Including myself. M pa renmen, lè w ap pale avèk yon gason, pale sèlman n ap pale, wi, e pa kòmsi nou renmen oswa nou marye. Ok, m ap pale de moun ki renmen, m p ap pale de moun ki marye, ki gentan marye. So, si w gentan marye, so, sa vle di tout bagay gentan, you know, bagay, tout sa m pral di yo gentan pase. So, m ap pale de moun ki ap fèk pale avèk yon moun oswa ki pandan nan renmen. Renmen ak maryaj se de diferan bagay. So, ou konn wè lè w ap pale avèk yon moun, epi tou, li just rete, e pa li just rete konsa. Premye bagay li poze w, se, oh, èske w konn fè manje? Premye bagay li di w wi. Tankou, moun nan fin ba l nimewo telefòn li, w ap pale, and then li ekri w, hi, hi, bye, bye. Oswa, se nan telefòn nou ap pale, like, n ap pale, and then li, premye bagay li di w, èske w konn fè manje? Ou menm, èske ou konn fè manje? Non, sa se mwen menm k ap poze w, wi gason. Èske w konn fè manje? Ou pa ka w ap pale avèk mwen, m pa konn ki feeling ou gen pou mwen, m pa konn ki sa k nan tèt ou, premye bagay w ap vin mande m èske m konn fè manje. Ou menm èske w konn fè manje? E pa, ou pa ka, èske m konn fè manje pou w ap vin poze m? Èske chita m pral chita m bouyi ba ou? M pa pral chita pou m bouyi ba ou. Ou menm tou fòk ou konn fè manje. Ou konn fè manje, on lè konsa, nou fin renmen, ou leve, ou di cheri, li di mwen ka fè manje, m vle fè manje pou ou. You know, gason yo, fòk nou ka gentle, fòk nou ka sweet tou, ok? Ou leve di, cheri, èske gen tèl bagay la, tèl bagay? Si pa gen, ou ka al achte l pou mwen. Ou menm, ou fè manje a. Ou bay madanm ou manje, on jou ou leve ou bay ti mennaj ou manje, e pa li menm chak tan pou l chita la ap bouyi ba ou. On lòt bagay ankò, fi pa, on lòt bagay fi pa, mwen pa renmen gason fè. Si w wè m renmen avèk ou la, and then, ou vini lakay mwen, m t ap fè manje, epi tou, li, ou vini, ou parèt, m poko ofri w manje, ou gentan ap mande m, can I get a plate? What? Can you get a plate? Oh, manje sa w ap ban ti kal ladan l wi. Non, m p ap ba w ti kal ladan l. E pou ou m t ap fè l? Gade yon zen. Menm ke pa, e menm ke pa koutize moun sa ap koutize w, e just on zanmi moun nan parèt sou li, li gentan ap, moun nan parèt lakay ou, li wè w ap fè yon bagay, oh, èske m ka gen nan sa? No! Ou pa ka gen nan sa. M pa renmen moun fè m sa. M kwè gen anpil fi tou ki pa renmen gason fè yo sa. So, gen anpil fi ki pa renmen lè gason ap mande yo èske yo konn fè manje. E pa bagay, e pa nan sa pou fokis, èske moun nan konn fè manje. Valè fi ki pa konn fè manje ki marye, ki plen pitit nan kay, bagay. Gen anpil atis sa yo Hollywood ki pa konn fè anyen. Ok? Yo marye pil kòb nan bouda yo. Anyway, on lòt bagay ankò ke fi pa renmen. Nou pa renmen lè wè n ap pale avèk on gason, lè on gason ap kotize nou, epi tou nou nan telefòn avèk li, oswa nou t ap ekri ansanm avèk li, epi tou, si konvèsasyon, si pawòl n ap pale an, like, se on pawòl ki enpòtan, oswa gason gen dwa wè w ap poze l twòp kesyon, li just stop, li just sispann. Li just rete konsa, li pa reponn. Oswa si e nan telefòn nou ye, epi tou n ap pale bagay, and then li just chanje, li chanje pawòl la. Nou pa renmen sa. Nou pa renmen lè gason fè sa. Lè n ap pale, lè w ap koze avèk mwen, fòk m ka poze w kesyon, ok? Fòk m ka konn ki feeling ou gen pou mwen, fòk m konn ki moun ou ye. So m ap poze w kesyon de ou menm. Oswa n ap pale de nou toulède an. Sa se pa anyen li ye. Si w pa vle pale, ou gen dwa di, ok. Ou gen dwa di m, èske nou ka chanje konvèsasyon an? Ou pa ka just rete konsa. That's rude. Ou just chanje konvèsasyon sou mwen, oswa ou just sispann ekri. Ou just stop texting me. That's rude. And then apre sa, nan pita, oswa nan demen, ou ekri m hi. Hi what? Sa m pral di avèk ou? Lè m te pale avèk ou an, ou pa t sou pale, so kounya mwen m pa sou pale. Ok fi yo, lè wè yo fè sa, nan demen, oswa nan pita y ap vin ekri nou, pa ekri back. Oswa pa reponn telefòn nan. Ok? So, on lòt bagay ankò ke medam yo pa renmen lè gason. E pa lè gason fè non, medam yo pa renmen gason ki pa konn abiye. Limyè a genlè twò bright, nou pa ka wè figi m byen. Ok. Medam yo pa renmen, medam yo pa renmen gason ki pa konn abiye. Medam yo pa renmen gason, fi pa renmen gason ki pa konn abiye. Ou bezwen yon fi ou yon bèl dam ap mache nan lari, yon bèl ti dam, yon bèl demwazèl, epi tou, ou panse pantalon ou chire, oswa si w ap, ou gen yon pantalon ki gen tras, epi tou mete yon mayo ki gen tras sou tras sou tras sou tras, oswa ou flè sou flè, kabrit nan lari a ap manje w. So, nou pa renmen gason ki pa konn abiye. Ou bezwen kotize yon fi, make sure ou mete ti kò byen fre. Ok? Make sure ou mete ti kò byen fre. Gen moun nan ki gen rad wi, men li pa konn kòman pou li mete yo ansanm pou l abiye avèk yo. Gen gason ki gen, tankou yo gen rad. So, si yo mete yon, si y ap abiye rad lan, yo fè rad lan vin sanble pa sa. Ok? Si tankou yo lave, gason, gen gason menm ki konsa ki pa kyè, yo di se gason yo ye. Yo just pran rad lan, yo voye l la. Yo fin lave, yo voye l la. Oswa yo gen tiwa, yo just fouye tout nan tiwa konsa. Nou pa renmen gason ki ap mache chifonnen. Ou fin lave, ou fin lave, ou kase rad lan. Si w pa renmen pase, oswa si w pa gen fè pou pase, ou, menm kote ou fin lave l lan, menm ke li te soti nan dryer an, kote li fin seche an, oswa li te kanpe, ou te seche l, ou tou kase l, ou kase li, trust me, ok, li p ap chifonnen. Si yon bagay ou bezwen pou mete nan pita oswa nan demen, ou kase li, ou mete l apa. Menm ke e pa tousuit ou pral mete li, kase tout rad ou, y ap rete byen fre. Pa just lage rad ou konsa, epi tou, lè w mete l sou li, lè w mete l sou ou wè li tou chifonnen, epi tou w parèt devan yon bèl ti demwazèl pou al pale. Ou konn kòman l ap gade w? Fi yo renmen gade gason a la tèt o pye. Depi yon gason ap parèt, ap mache sou yo. Gen de lè gason pa menm sou bò yo menm non, yo wè gason ap vini, wè yo gentan ap gade li de la tèt o pye. So make sure sa pa rive w. Paske gen anpil fi ki pa renmen gason ki pa konn abiye. Ou te mèt byen bèl. Depi rad sou ou pa fre. Gen fi se nan pye sèlman yo gade w. Yo gade ki fòm soulye w mete. Ki fòm tenis ki nan pye w. Ok? So make sure sa pa rive nou mesye yo. Wè m gen yon ti dwèt la. Li bagay. Fo zong wi ki manje. So, epi tou m ap fè videyo an nan telefòn mwen. M gen kamera an la. M just lazy pou m like, pou m al edit li nan konpitè. So, m just fè l nan telefòn mwen, li pi, like, touswit la m poste l pou nou. So, lòt bagay ankò. I mean, m pral di sa, sa dènye bagay. Videyo an gentan 12 minit deja. Dènye bagay, medam yo pa renmen. Gen gason, lè w ap pale avèk li, li toujou panse se argue w ap argue, se joure, se kont w ap fè avèk li. Ok, lè se yon gason ki ap koutize w, oswa se mennaj nou ye, gen fi ki renmen poze kesyon, gen fi ki renmen, ki toujou bezwen konn ki bò l gad, you know? Ok, ou di m ou renmen m, men fò m poze w kesyon pou m konnen ki feeling ou, pou m konnen kisa w santi pou mwen, oswa pou m ka just konn ki jan de moun ou ye. Menm ke gen fi ki ap poze w kesyon de pase w, de pase w, menm ke li pa, sa pa enpòtan. Li just bezwen konnen kisa k te pase, like, ok, si pandan li renmen avèk ou an, si li menm pou li pa fè sa, pou li pa fè sa k te pase an, ok, pou pa gen pwoblèm de sa. Men gason toujou panse fi se kont y ap fè avèk ou. Gen diferans e de bagay, bagay sa ye. Kont avèk konvèsasyon. Bagay sa yo de, yo diferan. Argue avèk having a conversation. That's two different things. Argument, se lè nou toulède ap going back and forth, n ap di, len ap di lòt sa, len ap di lòt sa. That's an argument. Ok? Men si kòmsi yon moun nan fè yon bagay epi tou w ap di l ok entèl, m pa renmen w, m pa renmen sa w te fè m nan blablabla, men kòman l fè m santi m bagay. Se pa joure moun nan ap joure de sa, li just ap di w feeling li, like bagay kòman l santi l. Gen fi, gen fi ki just bezwen ou have, ou just, li just bezwen pou pale avèk li. Li pa care de kisa w ap pale an, just pale avèk li, just come up with something. But gen gason, ou mègde mwen konsa. Non, pa fè sa. Just pale avèk moun nan. Sitou nan renmen, konvèsasyon ki fè renmen. Fòk toujou gen konvèsasyon. Fòk nou toujou ka pale de nenpòt bagay. Te mèt bagay lan pa gen sans. Just pale de something. You know, make konvèsasyon. E pa joure sa pral di de sa. So, se ti sa m te pote pou nou, wi, mezanmi. Ok. Oh, mwen sa m pale konsa. So, se ti kal sa m te pote pou nou, pou jodi an. Si nou vle m toujou fè ti, you know, ti girl talk. E konsa yo rele l, girl talk? Medam vin pale? Men yeah, si nou vle m toujou fè ti girl talk konsa, make sure ou fin gade videyo, ou like, fè kòmantè. Medam yo, ou gade videyo, m bezwen nou pou nou kòmante, pou nou di m kisa ou pa renmen lè yon gason fè. Nou menm tou mesye yo, di kisa nou pa renmen lè fi fè. Epi tou, like, share, yeah. Se sa fè m di nou, channel lan se pou nou pase ti strès nou, ok? Lè, yon lè konsa m vini, m pale, pale, m pale, pale. E sa m ka fè, m pale. Nou subscribe, abone sou channel lan, epi tou pou lè m poste, pou nou ka konnen, pou nou pase ti strès nou ansanm, nou fè tout sa nou vle ansanm. So, m ap wè nou nan lòt videyo. So, yeah. M gentan pale twòp la. Ok, m ale. M ap wè nou nan lòt videyo m fè, ok guys?